Salut mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Ebyen, bò kote pa m, mwen trè byen avèk Jezi. Jan m toujou di li, avan m kòmanse videyo a, m ap pran le tan jis pou m remèsye chak grenn abòne m yo an patikilye ki pran tan yo, ki like, ki kòmante e ki pataje an menm tan. M ap di yo mèsi. E ou menm k ap gade videyo sa a, ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w silvouplè abòne a chanèl la, vini pou n kapab fè yon fanmi ansanm. Ebyen, mes chéris, nou kapab remake, nou wè sa se joumou. Nou pa t janm, nou pa t panse ke si joumou te kapab fè yon ti desè, gato ou kapab manje. Ebyen, tout ti bagay sa yo, Camille Recette Lakay ap pote pou ou. Ebyen, ann swiv avè m kijan ke mwen prale fè yon ti gato avèk joumou. Ok, mes chéris, ann nou swiv avè m. Kisa ke m ap gen bezwen jis pou m kapab fè gato avèk joumou mwen an? M ap gen bezwen yon bòl joumou, mwen deja tou koupe yo, yo tou lave. M ap gen bezwen yon tas sik, m ap gen bezwen yon tas farin, m ap gen bezwen, m ap itilize 2 grenn ze, m ap itilize poud elevasyon fèmen tanpò ke m ap itilize. Apre sa, kisa m ap itilize? M ap itilize yon kiyè edmi bè mantèg. M ap itilize yon tas lwil avèk yon ti chokola ke mwen pral itilize jis pou mwen kapab fè gato joumou mwen an. Ok, mes chéris. Ok, vwala mes chéris, kisa mwen ap itilize, yon chodyè. Epi jis pou m kapab kòmanse fè gato mwen. Kounye a la, kisa ke m ap itilize? M ap itilize kiyè edmi bè mwen an, m ap fonn li. Kounye a la, kisa ke m ap itilize? M ap itilize krèm lèt sa a. M ap vide li ladan. M ap brase li. Apre sa, kisa m ap itilize ankò? M ap itilize 4 kiyè chokola. Nou itilize 4 kiyè chokola. Kounye a nou pral brase yo ansanm. Jiskaske li fè yon krèm byen epè. N ap kite li byen epè. Mes amours, tout sa ke nou gen lakay nou, li itil e nou kapab fè yon pakèt bèl ti bagay ansanm avèk li, jis pou nou kapab fè tèt nou plezi, epi nou pa bezwen se achte pou nou al achte li, nou pa bezwen se yon moun ki pou fè li pou nou, nou kapab toujou itilize pwòp men pa nou. Nou kapab itilize pwòp men pa nou jis pou nou kapab fè ti resèt nou lakay nou. Epi byen gou. A la minit ke nou gentan konnen resèt yo, nou kapab toujou eseye yo lakay nou pou nou wè jan ke yo sòti. Yo vrèman, li vrèman enteresan. Li vrèman enteresan. Toujou like videyo a, like li, pataje l avèk nou fanmi w sou tout rezo sosyal yo. Ou kapab pataje l, ou dekouvri lè ou pataje yon videyo pou mwen, ou sove, ou yon lòt moun kapab benefisye pataj sa. Se pa sèlman mwen menm ki kapab benefisye l, yon zanmi w kapab benefisye pataj sa. E li kapab aprann yon pakèt bagay lè ke ou pataje e ke lè ke ou like videyo a, ou ankouraje nou jis pou nou kapab vin avèk plis videyo pou ou epi ya ki vrèman enteresan. Ok, kounya la nou remake, la kounya la nou remake li vin yon krèm, li vrèman epè. Nou wè? Nou wè? Ok. Wè, nou kapab remake jan li vrèman epè. Nou wè? Li vrèman epè, li près, li ekstrèmeman près. Nou wè? Ok. Kounya la, kounya kisa ke m ap fè? M ap itilize fòm sa, mes chéries. Se fòm sa ke m ap itilize. Mwen jis ajoute yon ti bè, mwen grese li. E anplis, kounya la, mwen grese li avèk yon ti bè, avèk yon ti farin anndan li. Kounya la, kisa ke m pral fè? M ap itilize chokola mwen an, mwen vide ladan li. Ok, kounya la, nou pral sekwe li jis pou ka tout kapab egal ego ladan. Ok, vwala mes chéries. Kounya la, kisa ke mwen pral fè? Kounya la, mwen kite li repoze. Ok, kisa ke mwen pral fè kounya? M pral itilize joumou mwen an, jis mwen pral vide li nan blendè. Kounya la, kisa ke mwen pral fè? M ap ajoute tas lwil mwen an. Apre sa, kisa ke mwen pral fè? M ap ajoute sik mwen an. Apre sa, mwen pral ajoute 2 grenn ze mwen an. Kounya la, m ap ajoute 2 grenn ze mwen an. Apre sa, mwen pral blende tout ansanm. Vwala, mwen fini. Nou wè kòman li sòti? Nou kapab remake, nou wè. Kounya la, kisa ke mwen pral fè? Mwen pral vide li nan yon bòl. M ap ajoute li nan yon bòl. Nou wè, li vrèman bèl, bèl koulè. Ekstrèmeman bèl. Ok. Si toutfwa ou pa ta renmen joumou, m gen yon resèt sou chanèl la, m ap mete li nan deskripsyon pou a kawòt ke m fè l, ou kapab toujou pase al gade kòman ke mwen te prepare yon ti gato avèk kawòt. Kounya la, kisa ke m pral fè? Farin mwen an ke mwen pral itilize. M ap itilize, kapab itilize, sa pral depan de kantite w ap fè a, jis pou kapab sere joumou an. Oh shit. Kounye a, n ap bat li ansanm jis pou tout kapab melanje ansanm. M ap ajoute yon ti farin ankò. M ap jis bat yo ansanm. Ok, kounya la kisa ke m pral fè mes chéris? M ap itilize yon ti kiyè, yon ti kiyè poud elevasyon. Fèmen tanpò. Mwen itilize yon ti kiyè, mwen ajoute ladan. M ap toujou kontinye brase li jiskaske pou tout kapab melanje. Kounya la, fou mwen an te gentan, mwen te gentan mete l cho a 180. M ap jis bat tout ansanm pou yo kapab melanje. Ok, vwala. Vwala. Li bon kounya la. Ok, vwala kounya la mwen fini. Kisa ke m pral fè? M ap ajoute joumou mwen an sou li. Apre sa, n ap wè rezilta final mwen an. Ok, mes chéris, mwen di nou 180, 180, mwen mete l pandan 30 minit. À tout à l'heure. Kounya, mwen bliye pataje yon ti sekrè ansanm avèk nou. Nou wè, nou kapab remake fòm sa ki pa anba l la. Mwen jis ajoute yon ti dlo ladan li. Apre sa, mwen mete yon bouchon vinèg. Vinèg. Si toutfwa ou pa ta gen vinèg, ou kapab toujou itilize yon ti ji sitwon ou lage ladan. Afè ou pa gen dwa janm brile. Ok, mes chéris. Ebyen, vwala mes chéris, sa se lè ke mwen retire li nan fou. Nou pral fè yon ti tès ansanm avèk mwen pou nou wè si li bon. M itilize ti bwa sa. Nou wè li. Nou wè li, jan li soti byen pwòp. Depi nou wè li pwòp, se ke li bon. Ok, mwen pral kite li repoze pandan kèlke minit jis pou li kapab frèt. Apre sa, n ap wè rezilta final gato avèk joumou mwen an. Ok, vwala mes chéris, kounya la, kisa ke m ap gen bezwen? M ap gen bezwen yon asyèt jis pou mwen kapab mete li sou li, pou mwen kapab chavire li fas. Ann swiv ansanm avèk mwen. Ben, vwala mes chéris, sa se rezilta gato ak joumou mwen an o chokola. Ok, nou wè jan ke li sòti. Nou kapab toujou al eseye li si toutfwa resèt sa mache pou nou, ok? Anvan m ale, m ap fè yon ti goute avè nou, nou pral koupe l ansanm avèk mwen pou nou kapab wè si li gou ak si l pa gou. M espere ke l gou. Li ekstrèmeman enteresan, mes chéris. An nou koupe ansanm avèk mwen pou n al goute avèk mwen, ok? Ok, mes chéris, an nou koupe ansanm avèk mwen pou n kapab goute ansanm avèk mwen. Nou wè? Tèlman bèl. Anfen, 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 mes chéris. La, mwen pral goute. Nou wè pa m nan? M pral goute pou m wè. Ay. Sa tèlman bon. Anfen, nou wè. Nou kapab remake. M pap di anyen ankò. Antouka mes chéris, si w te renmen videyo a, ba li yon like, pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w, epi kite yon kòmantè pou mwen. Kite yon kòmantè pou mwen. Epi, se te avèk nou Camille Recette Lakay. Al eseye resèt sa. Franchman, se tèlman bon. Anfen, ale eseye resèt la, ou pap regrèt. Li ekstrèmeman gou. Al eseye l paske ou menm ki pat konnen si w te kapab fè yon ti gato ansanm avèk joumou, ou kapab toujou al eseye resèt sa, li ekstrèmeman gou mes chéris. Ebyen, si toutfwa ou pa ta renmen joumou, ou kapab itilize nenpòt bagay jis pou kapab fè m gen yon videyo resèt m fè ansanm avèk kawòt, ou kapab toujou al gade resèt sa. Ebyen, se te avèk ou, Camille, Resèt Lakay ki te reyalize yon ti gato avèk joumou o chokola pou ou. Ebyen, n ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, à bientôt, je vous aime.